Mesye dirijan peyi Dayiti yo, ansanm avèk tout gwoup bandi ke nou fòme yo, mesye, nou konn kisa m ap vle di nou? Mesye dirijan yo, ansanm avèk tout gwoup gang nou fòme yo. Mesye dirijan yo, mesye, e pa konsa nou ta fè peyi a. E pa nan jan de sitiyasyon sa a, nou ta pran ti malere yo pou nou mete ti malere yo. Se pa nan jan de sitiyasyon sa nou ta pran ti malere yo pou nou ta mete ti malere yo. Nou wè pwoblèm pèp la, mesye. Kot konsyans nou? Kot konsyans nou, mesye? Dirijan yo. Alò, yon peyi, nou mache, pitit nou ap etidye, nan lòt peyi, nou konnen pou nou edike timoun nou yo. E ti pitit malere yo menm, nou pa kreye lekòl, nou pa kreye anyen, nou pa kreye travay, pou pèp la travay, pou pèp la jwenn lajan pou y achte rad, pou y achte manje, pou yo manje, pou yo voye timoun yo lekòl. Alò nou pran ti pitit malere yo, se zam n ay pran nan lòt peyi, nou vin met nan men yo. Nou vin mete nan men yo, bann san konsyans, nou vin mete nan men yo pou n ap fè, y ap touye moun. Mesye! Bagay la pa plezi nan peyi Dayiti. Nou mete zam nan men yo, nou fè y ap touye moun, lage nan lari, chen kochon k ap manje moun. Mezanmi! Bagay la pa plezi nan peyi Dayiti non. Bagay la pa plezi nan peyi Dayiti, se bandi, bandi nou met, jèn nou mete zam nan men yo a, kounye a se yo k pran peyi a. Nan tout 4 pwen kote w pase nan peyi Pòtoprens, nan kapital Dayiti, nan peyi Dayiti, nan 4 pwen peyi a kote w pase, peyi a gate avèk zam. Men kote zam sa yo soti? Èske pa t gon lòt bagay nou te ka fè, mesye dirijan yo? Èske pa t gon lòt bagay nou te ka fè anndan peyi Dayiti? Se zam nan nou wè? Se sa k nesesè? Se li k pi bon nou ka fè? Konesans nou se sa sèlman? Se sa nou wè k pi bon pou nou? Ti nèg ke m tande yo rele boujwa yo, se sa? Radote! Kòm pèp la nan nwa, pèp la pran nou pou moun. Pèp la pran nou pou moun, bann mechan, bann kriminèl. Pèp la nan nwa. Kote w tande se bandi izo, kote w tande se bandi taw taw taw, gran ravin. Ou tande se babekyou. Ou tande se nèg site solèy, Gabriel, ou tande yon pakèt. Mezanmi, mesye, ban m di nou byen. Nou pran konsyans, mesye. Moun sa yo n ap touye, n ap detwi lavi yo, n ap kidnape. Moun sa yo n ap rantre nan zòn kote yo te lite. Yo konstri ti kay yo. N ap fè yo kouri, n ap mete dife, n ap brile biznis yo. N ap fè jan de abi sa yo mesye. Mesye nou panse tou mesye se moun ke nou ye tou. Malgre ti dirijan nou yo, ti nèg tèt vid nou yo, ti nèg tèt anba nou yo, ti nèg ki pa gen konesans. Pou yo ta pran peyi Dayiti, pou yo fè peyi Dayiti tounen yon peyi menm jan avèk tout lòt peyi. Se zam yo pran yo met nan men nou. Mesye fòk nou te ka gen konsyans tou pou nou di mesye pou nou chita pou nou ta reflechi pou nou di mezanmi. Si nèg sa yo te vle wè byen pou nou se pa zam yo t ap ban nou. Pou n ap mache touye lòt parèy nou jete nan fatra tankou se chyen kochon ap manje n ap brile touye atis. Kidnape moun, fè atis ay jwe pou nou gratis. Anndan yon peyi pa gen kote ou ka sa k rive pèp la pa gen yon leta. Nou kanpe tankou son jwazo san branch. Nou pa gen rele, nou pa gen reponn. Bandi touye nou lè yo vle. Yo kidnape malere lè yo vle. Yo fè sa yo vle. Lapolis pa ka di anyen. Anpil fwa ou jwenn lapolis rantre anba nèg sa yo pou yo sove lavi yo. Yon peyi, yon peyi tèt anba. Yon peyi ki pa gen tèt, ki pa gen devan. Yon peyi ki pa gen, ki pa gen ke, ki pa gen tèt. Pèp la pran. Pèp ayisyen an mele. Jèn yo pa ka ret anndan peyi a. Depi timoun nan gen 10 an, 11 an, 12 an, li gen obligasyon fò li kite peyi Dayiti. Pou l al rantre nan lòt peyi, pou l al pran imilyasyon. Mesye dirijan peyi Dayiti yo, bann san konsyans, yon lòt fwa ankò. Mesye nou pran konsyans. Mesye bandi yo nou pran konsyans. Se moun ke nou ye. Men mesye banm di nou byen, nou fè tout sa nou vle anndan peyi Dayiti. Nou rantre, nou touye moun lè nou vle, nou mache lè nou vle, pa gen lapolis ki ka pale ansanm avèk nou. Paske lapolis ki ta dwe pale ansanm avèk nou, nou gen gwo ansanm avèk nou. Nou gen gwo otorite ansanm avèk nou. M pa rele sa yo otorite yon lòt fwa ankò. Mwen pa rele ti dirijan sa. Mwen di nou sa, m prè pou m pale ansanm avèk sa yo. Pa respè figi nou yon lòt fwa ankò, kolonn chen sa yo m prè m pale ansanm avèk. Pil fatra, e pa tout. Gen pil fatra nan peyi etranje ki gen valè. Yon seri de bagay n ap jete an Ayiti nou pa konsidere, men nan lòt peyi yo gen valè. E pa nenpòt pil fatra non. Ti nèg ou tande k rele prezidan, ti nèg ou tande ki te prezidan, ti nèg ou tande ki te senatè, ti nèg ou tande ki senatè, ti nèg ou tande ki depite, ki te depite, ti nèg ou tande ki te ki sesi, ki te sela ba. Nèg sa yo mwen yon pil fatra gen valè ke yo. Pa yon seri de, ou pa gen konesans. Ou pa gen sa k rele entèlijans. Men ton peyi, yon ti kras peyi tou piti piti piti. Yon pèp pa ka manje, pa gen lapè. Nou pran peyi a e zam nou met nan men jèn yo. Pou y ap touye moun. Fè mal. Ou tande yo di nou se ti boujwa. Ki boujwa sa? Ki boujwa sa nou ye a? Bann san konsyans, bann kriminèl. Mesye ak zam yo, bann san konsyans, bann kriminèl. Moun sa yo n ap touye a e moun parèy nou yo ye. S on venn ke yo gen nan kò yo, menm jan nou gen venn nan kò nou an. E san yo k ap koule a, nou gen san sa nan kò nou tou. Bann ti mechan, bann ti kriminèl, bann san konsyans. Li lè li tan pou nou pran konsyans. Li lè li tan pou nou sispann ap fè krim anndan peyi Dayiti. Tout lòt peyi ap pale mal peyi a. Kote nou pase ap imilye nou. Li lè li tan pou nou òganize nou. Pou nou met tèt nou ansanm, pou nou rekonstri Ayiti. Rekonstri peyi Dayiti. Pou ti jèn yo rete anndan peyi Dayiti, pou yo jwenn travay pou yo travay. Pou yo jwenn travay pou yo travay. Moun yo mache nan lari a, lè yo vle pou yo pa pè gon bandi ki pral kidnape yo. Gon moun ki pral tire sou yo. Li lè li tan, pèp la, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou di mesye bandi sa yo, ou nou konvèti, ou nou remèt Bondye vi nou, ou jan li pase, li pase, nou bezwen lapè anndan peyi Dayiti. Nou bezwen lapè anndan peyi Dayiti. Nou gon ti gwoup nèg ki nan kapital la. E ti gwoup nèg sa yo, yo k fè sa yo vle. E yo voye touye moun lè yo vle. Depi son moun ki ta parèt pou ta di pou lite, pou ta retire pèp la nan sitiyasyon ke pèp la ye a, y ap touye w. Nou sonje sa nèg yo fè Jovenel. Nou sonje sa yo fè Jovenel. Yo pran pwòp pèp la! Podyab. Yo fè leve kont. A chak fwa m ap gade nan televizyon, lòt nasyon ap swiv, y ap pale m eta peyi Dayiti, sitiyasyon ke peyi Dayiti ye, nan eta ke pèp mwen ap viv, pèp la ap soufri, yon pèp. E si w mande yo kiyès ki prezidan yo, y ap di w, nèg, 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 menm non sa m pa konnen menm. Nèg bouch fobo a, bouch fo a. Sa m bezwen konn non sa yo? Sa m bezwen konn non yo? Voryen sa yo, sa m bezwen konn non yo? Ki konesans sa yo te genyen? Si yo te gen konesans m t ap nan peyi Dayiti, ou t ap nan peyi Dayiti. Nèg yo t ap kreye travay, yo t ap met tèt ansanm, yo t ap ini yo, menm jan nou wè Sendomeng jounen jodi a l ap mande pou y bat nou an. Sendomeng nou wè jounen jodi a ap mande pou y anvayi nou. Sendomeng mande pou y anvayi nou. Nou wè sa? Nèg yo rantre yo pile sòl nou an. Nèg yo pile sòl nou an. Nèg yo pile sòl nou an. Dlo sot nan je m kriye. Nèg yo mande n lagè monchè. Yo mande n lagè. Èske nou gen yon dirijan ki pral pale, ki pral pale ansanm avèk yo? Non, pa pale. Nou pa pale monchè. Byen yo la, Sendomeng. Gwo biznis yo, sekrè yo la. Yo pè, yo pa pale. Alò ti pèp Wanament la kanpe, y ap fè fas. Mesye Bsap yo podyab, de men yo de pye yo, ou te konn direktè k retire zam nan men yo. Yo vle pou nou mouri vre. Yo vle pou nou mouri vre. Yo vle pou nou mouri. Alò, yo met zam nan men Ayisyen. Pwòp Ayisyen pou y ap fè touye nou, kounye a yo vle lòt nasyon dominiken an, li menm tou, pou y vide nou atè. Ban m di nou byen pèp la. Se moun nou ye. Menm jan pèp Lafrans t ap soufri, yo te met tèt yo ansanm, yo soti nan sitiyasyon anpil lòt nasyon yo te lite. Ann met tèt nou ansanm tou pèp ayisyen an. Paske ti nèg sa yo k ap pran peyi a, k mete peyi a nan sitiyasyon ke e pa sèl nèg sa yo k gason. Nou gason tou. Yo t ay lekòl, fakilte kote yo t ay etidye pou yo fè krim. Fakilte kote yo t ay etidye konesans yo, sa yo t aprann nan fakilte kote yo t ay etidye yo, se pou yo te ka pran timoun nou yo, met zam nan men yo pou y ap fè fè mal. Men gen lòt nèg k ka etidye, se pa pou fè mal. Gen nèg k ka etidye, k ap lite pou yo wè si yo te ka retire nou nan sitiyasyon ke nou ye a. Pèp ayisyen, nou konn sa k pase? Lè tan pou nou ini nou. Sispann ap viv tankou se chen manje chen. Epi nou wè ti gwoup nèg sa yo pou nou mache pran yo. Gwoup bandi sa yo pou nou fini avèk bandi sa yo an Ayiti. Nou dwe lapè. Nou vle lapè. Nou vle lapè anndan peyi Dayiti. Nou vle jèn yo chita anndan peyi Dayiti. Sispann mache anndan peyi Dayiti. Nou vle sa k dèyè yo. Sa k dèyè yo! Yon jou, pou yo gon moun k ap lite pou yo. E sa k soti yo tou, pou yo retounen anndan peyi Dayiti. Pèp la, ann met tèt nou ansanm, an nou kolabore nou, pou nou refòme peyi Dayiti. Pou nou refòme peyi Dayiti. Li pa fasil. Se nèg yo met gwo zam nan men timoun yo. Se kesyon de konsyans. Jan y ye, jan y ye, jan y ye, Tousen pa t pè, Desalin pa t pè, yon pakèt lòt nèg, e yo pa t pè, men, nou pa ka pè. Nou dwe lite e pou nou vanse batay la. Lòt ti jèn k ap vin dèyè yo, ti piti k ap vin dèyè yo pou yo te di yo te gen nèg ki te lite. Yo te gen nèg ki t ap panse. Ebyen, nou t achte yon endepandans nan men Lafrans. Lòt endepandans sa nou gen pou nou pran, nou p ap pran li nan men Lafrans ankò. Se nan men pwòp Ayisyen parèy nou nou pral lite. Ayisyen ki pa vle nou vanse, Ayisyen kè di, Ayisyen mechan, k ap maltrete nou. Nou vle pran libète nou nan men pwòp Ayisyen sa yo. Pèp ayisyen an, se pitit ou y ap fè sòti kite peyi a, al pran imilyasyon nan lòt peyi. Se pitit ou yo fè y ap kidnape, y ap touye nan lari a, brile, kochon ap manje, chen ap manje nan lari a. Li lè li tan pou nou di ase. Mesye bandi yo ase. Se dirijan k ap met zam nan men e bandi yo, k ap fè yo rantre, kraze kay moun, brile afè moun, fè dega nan peyi Dayiti, li lè li tan pou nou di ase. Pèp la, an nou leve kanpe. An nou leve kanpe pou nou di viv drapo nou. Pou nou di viv drapo nou. Di viv peyi Dayiti. Pou nou di viv peyi Dayiti. Sa k ap mouri pou nou mouri. Sa k ap mouri pou nou mouri. Sa k ap mouri pou nou mouri pou nou konbate pou peyi a. Pou nou konbate pou peyi a. Pou nou lite pou peyi a. Sendomeng pa pwoblèm nou. Pwoblèm nou se dirijan peyi Dayiti pwoblèm nou. Se yo k vann nou. Se yo k mete nou kote nou ye a. Se yo k mete nou kote nou ye a.